Men kijan pou ekri yon moun an kreyòl pou l al jwenn li an anglè, oubyen an espanyòl, oubyen an fransè, kèlkeswa lang ou vle a, ou ka ekri l an kreyòl. Oubyen moun nan ka ekri w an espanyòl, ou tradui l, ou fè l vin an kreyòl pou w ka li l. Li te ekri w an anglè, ou ka fè l vin an kreyòl pou w ka di l. Ann al sou WhatsApp ansanm avè m, ou pa bezwen okenn aplikasyon, sèl sou WhatsApp la w ap ka fè tout sa m di w yo. Ann ale. M deja sou WhatsApp la. Gade, kounye a la, m peze non moun m vle ekri a. Sa a se yon ti dam ki toujou ap ekri m an espanyòl, an anglè, lè li sou fache ansanm avè m. M ap montre w, ou wè m peze, epi m prale m nan tradiksyon, epi m ekri. Gade byen sa k ap fèt la. Tout sa m peze yo, gade yo byen. Lè w fini abòne ansanm avè m. Kounye a la, ou wè m gen kreyòl, ayisyen, fransè. Kounye a m vle chanje lang. Si m vle chanje lang, ou wè de ti flèch la la, m pral peze l. Si m pa vle chanje lang, ou wè la m ap ekri an kreyòl, l ap ban mwen an fransè. M di kòman w ye la? Li gentan reponn mwen anlè a la, comment ça va? Èske w wè kote m ye a? Èske w wè kote m ye a? M ekri kòman w ye? Li di m comment ça va? Kounye a m siprime l. M pral ekri nan yon lòt lang. Kounye a m pral chanje lang la. Ou wè l fransè la? M voye l an espanyòl. Kounye a la, m gentan di kòman w ye? Ou wè l ap make ¿Cómo está? Se pa yon foulay, yon bagay ki trè fasil. Se konsa, pou kèlkeswa moun ou wè k ap plede ekri w. Kounye a wè l te an espanyòl, m gentan pral chanje l ankò. Sa vle di se nan lang ou vle a, ou ka mete l nan lang ou vle a. Nan lang ou vle moun nan jwenn mesaj la, si moun nan se an anglè li ekri w, ou ka tradui l. Si se an espanyòl, ou ka tradui l, ou voye l an kreyòl, epi ou ka ekri moun nan kreyòl, epi l al jwenn li an anglè, an espanyòl. Pa gen maji nan sa non. Se yon ti bagay ki te trè fasil. Gen anpil moun ki di m yo poko ka fè sa. Si yo pou yo fè sa, fò yo soti sou WhatsApp pou yo ale desann aplikasyon sou Play Store. Lè yo fin desann aplikasyon an pou yo al ekri moun nan sou aplikasyon an epi pou yo kopye l pou yo al sou WhatsApp. Non, pa gen bagay konsa menn. Sa e maji li ye, twòp tan, w ap pèdi twòp tan. Si moun nan ap ekri w, moun nan p ap konn si w konn ekri anglè, li p ap konn si l ap konnen w pa konn ekri anglè, si l wè w ap fè tout tan sa, l ap konnen w pa konn ekri espanyòl si w ap fè tout tan sa. Nèk pandan w sou WhatsApp la, moun nan ap ekri w epi ou menm w ap ekri l. W ap chanje lang nan lang ou vle a, ou chanje l epi w ekri moun nan. Moun nan wè kote w ap ekri l, ou pa nan kouri al sou aplikasyon. Si w te renmen videyo a, w ap toujou abòne ansanm avè m. W ap pataje videyo sa. W ap pataje videyo a, w ap abòne ansanm avè m, epi w ap pataje l pou mwen, w ap kòmante. Si gen yon bagay ou pa konprann, w ap di m li nan kòmantè a. Si w konprann tou, ou gen yon lòt bagay ou vle fè sou telefòn ou, w ap di m li nan kòmantè a, men tèl bagay ou ta renmen fè sou telefòn ou, ou pa ka fè l, epi m ap fè yon videyo, m ap montre w kòman pou fè l. Wè tout mesaj sa ou wè anlè a la, se espanyòl yo ye. Mwen kote m konn li espanyòl? M pa konn anyen nan espanyòl non. Se jis m wè moun ap ekri m. Bon, e kreyòl sèlman m pale mwen. Men a tradiksyon m sou WhatsApp mwen la, m pa desann okenn tradiksyon sou WhatsApp la, la m toujou jwenn tradiksyon m pou m tradui tout sa m vle. Kote ou wè de ti flèch sa yo la, l ap alimante lang. Lè m vle espanyòl, lè m vle anglè, lè m vle kreyòl, lè m vle fransè. M fè sa m vle sou telefòn mwen. Afè gen moun ap plede di w, o wi, se si w konn pale anglè, ou konn pale espanyòl. Yo, se pa yon bagay. Ou konn pale l, li bon, ou konn ekri l, li bon. Men a tradiksyon an la, pa gen moun ki konnen si w pa konn pale l la, si w konn ekri l non, paske ou pa gen fot non. Ou pa nan desann tradiksyon sou telefòn ou al kenbe espas. Se jan ou wè m nan la, sou WhatsApp la, m fè tout bagay mwen nèt. Tout lang m vle la, tout lang m vle tradui, tout bagay m vle fè la sou WhatsApp la. Gen anpil dominiken m konn ap pale ansanm avè yo. Se sou WhatsApp m ekri yon mo epi m wè kijan n di. M ekri l, m wè kijan n di epi m al di l wi. Yo, kisa w bezwen? Ou bezwen fè yon lòt bagay sou telefòn ou? Anben, jis abòne ansanm avè m. Di sa nan kòmantè a epi m ap montre w. M panse ke nou wè tout sa m ap fè yo nèt la. Nou eseye konprann. Nou eseye konprann. Sa nou pa konprann nan, di m ni vit nan yon kòmantè, m ap montre w kijan pou fè l pi byen. Pa gen foulay. Elesè JF. Men fòk ou abòne ansanm avè m. Si w pa abòne ansanm avè m, m p ap fè videyo ankò. Si w pa pataje videyo a, m p ap fè videyo ankò. Si w pa kòmante pou di m sa w vle, si w te renmen videyo a, m p ap fè videyo ankò menn. Se Telesaj JF, toujou zanmi w. Se abòne ansanm avè m, peze ti klòch la, mete l sou tout. Epi ban m yon like. Kisa w bezwen ankò? Anyen. Ou pa bezwen ban m kòb non, sa sèlman pou fè pou mwen. M ale.